Ayiti Bezwen W ap prezante w yon film an seri, 3 blofè, 3 magouyè. Fò m di nou, se pa tout lè farin lan ap vini nan menm sak. Dosye yo kòmanse pran lari, yo kòmanse dekouvri blofè. Bobi, yo pa t konnen si l t ap damou konsa. E piyay, Tracy pral pran nan pè maladi a. Boulos, bagay yo rèd pou li, Best friend menm, l ap pèdi ni sak ni krab. Medam yo, yo te vin a tout nas yo. Bagay yo pa fasil, men vete. Ayiti bezwen w, lavi, 3 mozanmi. Sipoze sa cho la. Ah, li gentan ale la. Kiara. Boulos, sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Eskize m Kiara, m te jis antre m pa t gentan di w sa. Eskize m. Tande, tande, tande. Telefòn mwen te gen pwoblèm, m pa t ka gentan di w sa. Donk m antre, m te gen yon bagay pou m te regle. Ou pa t ka gentan di m kisa? Tande, m pa t ka. Ou pa t ka gentan di m kisa? E pa ou sa k ap viv Colorado, Etazini? Wi, se Colorado m t ap viv. Sa w ap fè la? La nou Sendomeng, San Francisco, sa w ap fè la? Mwen te jis antre. Nan vil dirèkteman kote m ye a, la ou vini? Tande, m jis antre Sendomeng. Se yon pati nan Sendomeng nan. M jis vin pase yon ti vakans, donk m te gen yon bagay m vin regle, m just vin regle bagay la epi se tou. Ou vin pase yon ti vakans, m pa janm tande w, m pa t ka gentan di w sa. Telefòn mwen te gen pwoblèm. Se isit m achte telefòn sa. Telefòn mwen te gen pwoblèm. Ou toujou gen menm nimewo a. Se pa fòt mwen, tande. Wi, m ka toujou gen menm nimewo a, men m achte yon lòt bwat telefòn. Se pa fòt mwen, Kiara, tande. Sa w panse a e pa sa. Sa m panse, sa m panse daprè w. Tande, ok, kisa w panse? M panse w se yon mentiroso. Kòman m, non, m pa bay manti, tande. Ou se yon mentiroso paske w pa t janm pyès kote lè w te ye Boulos. Ou pa t pyès kote lè w te ye. M poko gen semèn depi m vin la. An nan. Sa vle di, se sa fè m pa t ka. Wi paske w gen dèzane la. Ou poko gen semèn men w gen dèzane. Tande Kiara, m pa t ka gentan di w sa, konprann. Konprann sitiyasyon an. M jis pa ka gentan di w sa. Ou pa konprann. Kiyès ki Souka? Souka? Kiyès? Bon zanmi m. Non, tande, ou pa bezwen met al nan met zanmi nan sa. Tande, tande, Kiara ban m di w. Waw. Kèt mesye. Waw. Souka kòman w ye? Mwen byen, m bezwen w wè m gen pwoblèm pitit. Ah se wè pou m ta wè w pou m ta rakonte w istwa sa, m pa ka di w li nan telefòn. Ebyen m ap rele w, m ap rele w, n ap wè, n ap wè, m ap vin kote w la tande. Oubyen n a rankontre yon kote pou n ka pale. Dakò. Everything you know is in your mind. Bonswa. Kòman? M anfòm, gras a Dye, mwen. M anfòm. Ketsia la silvouplè? Non. Non. Ketsia gen 2 jou depi li pati, nou pa konn kote l ale. Vrèman? Yeah. Sa l genyen menm? Ki bò l ale? Bon, m pa konnen. M pa ka di w paske li leve sòti, m pa konn kote l ale. Paske li te voye yon mesaj pou mwen, m ap pede rele l, m pa ka jwenn li. Ok. Men li te kite yon bagay pou ou, wi. Oh, kisa? Ban m al chèche l pou ou. Ebyen, ok. Ban m yon ti tan. Dakò. Pa janm la. Li te kite sa sou kabann li epi li te di pou m te ba ou l. Vrèman? Yeah. Ou konn kisa l ye? Bon, m pa konnen non paske m pa ouvri. Ok, mèsi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Antouka, mèsi. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, bye. Ok. Ey, kòkòt! M fè m sote, m tèlman lwen. Sa w genyen? Sa k pase? A pitit, m gon pwoblèm. Ou malad? Epi, oh. Gen de bagay ou gen pou fè ou te malad. Oh, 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 oh. Tande koze. Sa Manman mouri, papa mouri. Ou wè yon lanmò pou konsa? Pitit, tande ak wè se di. Tèt chaje. Ay, nou pa prete non, nou te wè la, nou pase sa. Nou kontan wè nou, dat nou pa wè nou bann Ah, nou la, nou la. Ou gras a Dye. Nou goumen. Ah, ou konnen. Nèg la kite. Se sa. Sa e krim nan se. Salut Tracy, se Ketia. Avan tou, m vle w konnen ke m renmen w anpil e malgre tout sa k prezante a, w ap toujou rete nan fon kè m. Gen de jou, m te vrèman pa t santi m byen, m te oblije al lopital. Doktè te vin revele m ke m malad. E Mwen mande w padon pou tout sa k rive a e m ap konseye w al fè yon tès VIH e sa pa t ap yon jwa pou mwen si w ta fè l. M ap tcheke lopital, m ap tcheke lopital pati. Yo. Son la wa sou ou tès konsa. Sa k gen la menm? Sa k pase la? Ah. Tankou kèk nèg ki gen kèk bagay k ap ba w pwoblèm menn. Bon, nou sa k rive m avan yè menn. Mwen ki foli sòti k te pran m menn. Epi m soti menn, yo m te gen yon bagay m al tcheke menn, e m al tcheke l menn. Devine kisa k rive nou menm? Sa k pase pale baz mwen map tande w. Ay se dènye tan bagay yo ap mal vire nan men nou baz mwen map tande w. Genlè tout kote menm. Pa m nan genlè resi pi mal menm. Pale baz pale. M kwaze ak Kiara menm. Hein? Kiara m kwaze avè l. Fanm ou an wi? Brother, lè map soti menm, ou konn La Serena, m ta ale la m al tcheke yon bagay menm. E pandan map soti menm, yo, lè m parèt m pantan kiyès m wè se Kiara menm. Marcly! M anfòm e ou menm? Koze, oh, m bagay pou m rakonte w, m vin lakay ou m pa janm wè w. Sa w konnen m pa la, matant mwen te di m sa, li di m konsa w vin kote m, ou konnen m pa la, m pa gen tan. Sa w gen pou di m konsa? Ah, m poko ap di w li paske. Tou rakonte m li la? Non, pou mwen avèk moun ou, m pa pral deranje w. E ti zanmi m? Non. Ebyen, w ap vin lakay la? M ap vin lakay la. Ebyen ok, m ap lakay la pita la, w ap vin kote m? Pita? Ok, m ap la. Dakò. Bye. M pa vle wè ti gason sa. Poukisa? M pa ka wè l. M pa renmen fòm tèt li. Baz, gen fanm ki aksyonè baz, ki ta pouse yon souflèt rapid wi baz. Yo bay mwayen pou m defann mwen, m fè tout sa m ka fè men m bay tout pawòl men yo. Finalman, manzè rive yon kote menm, li pa tande m ankò menm, yo. Sa w panse baz? Ou menm ou panse l t ap tande w? Shit, man. Sa w di m la baz? Wè bagay konn ap di w la menn, tou manti pa fon an menn. Men mesye, depi lè n kòmanse a istwa sa, Tracy lage yon fucking bagay blofè nan kòlèt nou. Yo, mwen, m pa ret sou misye non papa, kòm misye pa la menn, e misye ki lage m nan bagay sa menn. Depi lè n kòmanse a bagay sa baz, yo la vin w ap malmennen baz, yo. Yo, imajine w la menn, yo, kounye a moun nan la ansanm avè w la menn, kounye a la, yo, ou ta bezwen fè yon bon relasyon. E jiska mentnan, se yon bon relasyon l ye, men. Fi sa la kounye a, èske w rele l pou pale avè l baz? Monchè, m poko wè kòman m pral ekri l non, brother. Fò w rele l baz, fò w rele l. E ou nan blofè nèt la baz. Brother, w pa konn kòman manzè rankontre m nan papa. M gen enpresyon genlè se pa m li fè, li jis ban m chans, brother. Li jis ban m chans, brother. Men m santi manzè jan l kwaze m nan e kout souflèt kalòt pou l ta ban m menn. Oh, oh, a misye pa t la menm. An flannè, gen lapè. Sa gen la menm. Vwala. Yo, m pa ta ka ri non men. Sa k pase la menm? Gad kou l pran. Yo, m pa ta ka ri non men. M pa konn poto men, ah, misye gon anvlòp nan men, misye gon anvlòp nan men tou. Non men misye gon anvlòp. Tracy. Bil fanm, bil. Nèg y ap bay bil tout tan la. Yo, nou pa ka pran bagay la konsa non men. Yo, genlè e mwen k pou leve tann mwen la men. Nou pral tcheke pou wè sa k pase misye menm. Tracy! Ah, misye ap vini baz, ou mèt vini, kite misye fè ti kouche l ap vini. Yo. Kèk bil, depi w wè l konsa kèk bil li Yo, anvlòp nan men misye. Yo, gentan gad anvlòp la nan bagay ki gen ti kwa medikal ladan l wi papa. Baz, mwen ap di sa, mwen gen dosye cho pou m regle. N ap pase men. Ah, degaje nou papa, degaje nou. Yeah. Tracy! Tracy! Ay, m pap ka rete m ale. Manzè tankou moun ki prèske kriye la. Pwoblèm. Kòman w la? Ah, m la. M la. M pa twò bezwen mwen, m te gen pou m sòti, m tou pase kote w avan. Ou pa konn sa k rive m. Avan m di m kwa. Si m di w ou prale, ou p ap kwè m. Di m non. Ou konnen Boulos pa t janm Etazini vre? Ki bagay sa w ap di la? Nèg ki te di m l ap viv Colorado a. Li te la nan Sendomeng, nan San Francisco la. Hein? Bagay ou konnen oubyen yon tripotay? Tripotay. Bagay mwen wè avèk de je m wi. Otre jou m al La Selena, kiyès mwen kontre ki pral La Selena, li menm mwen wè wi. Boulos. M tèlman sezi m pa ka kwè, m oblije manyen l pou m wè si se nan rèv mwen ye. E gade m ap gade si m nan rèv la pou m wè si se nan dòmi w ap eksplike m sa. Jan w kwè nan nèg sa, pou l ba w gwosè manti sa piti. Ou konn sa l di m? Li di m oh li te antre, li te vin regle yon bagay. Oh ou pa t ap kanpe l ou menm? M t ap panse se zonbi. Zonbi non, fò m te oblije manyen l pou m wè si se nan rèv mwen ye. Li ban m tout manti sa yo epoutan la San Francisco l ap viv San Francisco. Manman, sa w di l? Sa m ka di l, m pa ka di l anyen non. M oblije. Franchman m sezi. M sezi, m pa di l anyen, se manti l ap bay. Sa w t ap di l ou menm? Se travay jenerasyon kounye a bay jenn fanm manti di yo lòt. M sezi, premye fwa m renmen yon moun e m kwè nan moun nan konsa wi. Men, m pa di sa pou ou non, medam yo tèlman kwè nan dyaspora kounye a, se sak fè mesye oblije ap bay manti. M pa di sa pou ou bebe. M renmen l men li chwazi li banm manti, men pa paske m konnen l te dyaspora. M konn kiyès ou ye bebe, men se medam yo ki fè sa. Bon kounye a sa w ap fè? Ebyen sa m ap fè m pa konnen non, m pa ka di w m pa renmen l ankò, m still kontinye renmen l. W ap kontinye renmen avè l, gwòsè manti sa m pap. Non m pap padone l, padone l, m pap renmen avè l men sa vle di m pa pral bliye l de noche a la mañana. Ya, m konnen. Men l pa dwe fè sa. Alò si l te di w li te la nou t ap ne damou paske se pa pou lòt bò w renmen moun nan pou w ne renmen l. Li ka pa te renmen m tou, ou pa janm konnen. Se sa k fè w tris konsa? Ou pa imajine w nan plas mwen? M te pale w, nèg dèyè ekran sa yo moun pa kwè. Moun pa kwè nan yo, moun nan ka dèyè w la la l ap pale avè w. Epi l ap di w li sesi, l sela, l se lòt bò. Bon, m panse Boulos te diferan mwen menm. M te di w pa ka wè yon moun pa foto epi pou w wè l diferan. Moun pa jije moun konsa. E sa l te montre m tou. Non, non, aparans. M panse ou menm ou t ap jije l paske l dèyè telefòn men m pa t janm panse l ta pral fè sa l fè a, imajine w. M pa kwè nan moun sa yo mwen menm. Kote w pral love l konsa ou menm? Pitit. Sa k pase? Bobi. Li rele m, li di m li bezwen wè m, m pa konnen si l ap ban m chans pou m pale avè l jodi an, m pa konnen. Ebyen pwofite wi, ou p ap jwenn de bagay konsa ankò, pwofite. Jan m te wè l la, l pa t sou ze non lè l rele m, m tèlman sezi, m tèlman kontan. Bon li renmen w wi, m pa te kwè l ap padone w. A m t ap pran ti sèl sa, m lage bagay atè, m kouri m al lakay mwen. Tèlman w kontan? Ebyen damou damou m nan. M pral damou damou mwen menm. M pral rankontre l la wi. Ebyen ale menm ale. Pitit fò manje, ou pa bezwen panse ak sa, bay malendren an e vag epi. Sa pa oblije m panse avè l. Bondye ap pou l pou bebe, gade yon bèl fanm. Kisa w manke? L ap pran w, bon, Bondye fè pou l nan San Francisco la pou w ap vire yon lòt moun. Ou panse l renmen m tout bon? Depi l ba w manti menm si l te renmen w, gen de manti moun pa bay moun. M p ap ba w konsèy li te renmen w m pa konnen. Ou konnen m strik deja. Non. Non, non. Quiero llorar. N al kondwi. Alò, tú quieres llorar, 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 llorar. Vámonos. Lo amo. Cheri, poukisa w pa t janm vle koute m, hein? Bon, m pa vle koute w. M kwè m gen rezon. Sa k fè m gen rezon? Paske se pa yon bagay yon moun vin di m. E pa yon bagay ke m tande nan lari. Se ke m vin parèt sou ou, epi m tande bagay la ap diskite. Imajine w, ok, ou ta parèt sou mwen oubyen ou ta gen prèv kèlkonk, mwen di konsa ke m pa renmen w, so se pwofite m ap pwofite de ou. Ou panse sa t ap fè w plezi? Non, sa pa t ap fè m plezi, men tout bagay se dyalòg. Ou dwe mande m kòman. Ou annik tande l, san w pa konn kòman ki genyen sa k pou dwe bat manti moun nan t ap bay. Enben ok, pale avè m kounye a, sa k pase menm? Cheri, bon m di w, se pa paske m pa renmen w, m renmen w. Ou wè m renmen w, m ret avè w, m poze m. Sa k pase menm? Men, ou konnen zanmi yo toujou bezwen konn sa k ap pase nan relasyon moun apre pou y al tagèt moun nan. E nan moman an, lè Nik di sa, ou wè moun nan te kòmsi l te anvi sò, men kòmsi m fè l konfyans wi. Men jan sa te pase a, ni ou ni li nou pa janm di m si nou te ansanm. Non, sè ke si ke pandan m ansanm avèk moun nan, epi m ansanm avè w tou, ou te ka pran sa pou yon gwo bagay, men sè ke yon relasyon ki pase, ane pase sou sa deja, so m pa kwè sa ka ban yon pwoblèm pou relasyon nou. Men non, se ou menm ki pou te di m sa. M vin wè foto nou ansanm, m pa konn kilè l te pran, kilè l pa t pran. Enben ok cheri. Dakò, ok eskize m de fèt ke m pa t gentan esplike w sa, menm si se yon bagay ki pase. Kounye a m kwè ke se mwen menm avè w ki enpòtan kounye a. Pou nou kite sa pase. M mande w padon tou pou sa m te di an, se m pa t vle moun entegre nan relasyon m. M padone w deja cheri. Si m pa t padone w m pa t ap la. Ou konnen m renmen w. Ou renmen m anpil cheri. M renmen w. Ou renmen m plis ke jan m renmen w lan. Mesye pa gon jan w ye menm. Li gen sa pou li pa di. Oh. Sa e kara wi. Kara pati. Chaje. Alo? Alo, bonswa Bens. Bonswa cheri, kòman w ye doudou? M anfòm gras a Dye, ou menm? M anfòm wi doudou, gade, ekskize wi cheri, ou wè m pat retounen sou ou, se kouzen m lan wi, misye m pa konnen, m pa konn sa k pase misye, m pa konnen si se aksidan l fè, men m pa tande misye depi lè l fin voye kòb la mwen an non. Men Bens, se mwen k rele w, on kou m panse ke si sa pa rive, ou t ap sipoze rele m. Antouka, se pa poutèt sa m vin rele w, bagay sa pa enterese m ankò, antèman an gentan fin fèt, ok. E èske w ka voye adrès ou pou mwen silvouplè? Kisa? Adrès ou, adrès kote w ye an. Èske w ka voye l pou mwen silvouplè? Kòman pou m voye adrès mwen?